Oditè Radyo Tele Se Plis ki gen chans konekte nan kat kwen mond lan, gwo bonjou, bonswa pou nou tout. Byenvini nan premye sòti nou pou ane 2026 lan. Non pa m, se Dalès Seneksan. Bonswa tout moun. Rapidman, men kèk pwen k ap domine aktyalite a. Konsil Ayiti nan Santiago, nan Repiblik Dominikèn, Stephen Junior Cher-Enfant revoke ofisyèlman nan pòs li, jou ki te 22 desanm 2025 lan, atravè yon lèt minis afè etranjè a, Jean Victor Avel Jean Baptiste, ki te jwenn apwobasyon Premye Minis Alix Didier Fils-Aimé. Nan korespondan ofisyèl la, ministè a pa bay ankenn detay sou revokasyon sa a. Epi otorite dominikèn yo konfime apati de fevriye 2026, kat idantifikasyon nasyonal sa yo rele cédula sitwayen ayisyen yo genyen an ap revoke. Sa ap afekte prensipalman Ayisyen ki gen paran yo ki pa sitwayen dominiken, tankou moun ki te deja legal posede dokiman idantifikasyon sa a. Desizyon sa a ap fè pati yon revizyon strik sou sitiyasyon sivil ak imigrasyon ki baze sou yon entèpretasyon restriksyon pou dwa ak nasyonalite. Mezi sa a souliye tou gwo enkyetid imanite ni legal akoz ogmantasyon risk pou Ayiti. Desizyon sa a kapab gen yon gwo konsekans diplomatik nan kontèks rejyonal ki deja make gwo tansyon imigrasyon. Epi pa bò lakay nou nan peyi Dayiti, nan vil Okap, yon pijon twalèt sou majistra Okap la ki se Angeline Bell, ki t ap sòti nan mès nan katedral la jou maten ki te premye janvye nan dat 222 zyèm endepandans peyi Dayiti a. Angeline sezi, li di se yon chans benediksyon pijon an pote pou li. Daprè pifò analiz pifò moun nan vil Okap yo fè konnen, 2 plòt twalèt sa yo pijon an lage sou majistra a, se yon mesaj klè. Yo di Angeline menm jan ou abiye pwòp se konsa vil la li ta dwe pwòp tou, paske vil la se figi w se ou ki reprezante l. Yon mesaj ki tonbe a plon daprè yon vizit espesyal Radyo Tele Se Plis te genyen nan vil Okap, yo ta pral konstate nan ki vye kondisyon vil la te sal ak fatra, tout vye eta maltratasyon. Pou fini, ekip Radyo Tele Se Plis la deklare, prezans yon fi nan yon kay ta dwe pote gwo chanjman nan kesyon lapwòpte. Men nan ka pa Angeline, se diferan pou vil Okap. Majistra Angeline se yon bèl flè san odè, daprè plizyè sitwayen ki te pale nan mikwo Radyo Tele Se Plis. Jounal sa a te jwenn sipò gras a Lima Chakabana, kote si w bezwen nenpòt modèl chakabana ou mèt rele yo epi y ap ba w bon jan sèvis. Se Plus Studio pou tout foto ak videyo evènmantal ou mèt kontakte yo. Global Leaders nan zafè konferans nasyonal e event entènasyonal, ou mèt kontakte Global Leaders. Victoria Assoul Agencia nan kesyon vwayaj pou tout mond la ou mèt kontakte yo. Epi Readist yon lòt vizyon pou mond lan, Focus Destiny, planifikasyon e administrasyon, kontakte yo. Sasou Hair Beauty Salon nan zafè zong ak cheve, pa neglije kontakte yo. Epi Fondasyon Zile, Jèn Konsyan, Mezon Kreyòl pou tout manje ayisyen byen prepare, pa neglije kontakte yo. E vwala se pwen sa ak divès lòt nou te vle pote pou ou nan ribrik Info Plus. Nou ba w randevou pou yon lòt sòti. Non pa m se Dalès Selexan. Bonswa tout moun.